N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Si toutfwa ou kòmande yon machandiz sou Alibaba, ou menm ansanm avèk founisè a, nou te antann nou pou nou te bay responsablite a yon sèvis eksprès tankou DHL, FedEx, UPS ou tant d'autres ankò, nou te bay responsablite pou pote machandiz sa pou ou. Machandiz sa ta rive pèdi. Swa pèdi pandan li rive an Ayiti, oubyen pèdi pandan li nan wout. E se kesyon sa nou pral reponn nan videyo sa. Pou n kòmanse, n ap di w non pa m se Gerlin, nou fè chanèl sa e ak tout moun ki enterese e sitou de biznis an liy. E kesyon sa se yon kesyon ki poze anpil, dèfwa e se yon bagay tou ki toujou rive. E sitou lè w ap pote, lè w ap kòmande e machandiz ki, m te kapab di w ki piti yo, ki nan de ti package, sa souvan rive ke pwodui a konn pèdi. Men lè l pèdi, èske sa vle di ke ou menm ou pèdi kòb ou a, ou menm ki se achtè a? E m ap raple nou, kòm mwen di sa nan videyo avan yo deja. E lè ou fè yon kòmand sou Alibaba, genyen sa ki rele Incoterm nan. Incoterm nan, m te kapab di w se kondisyon ki etabli nan zafè komès. Ou menm, ann pran egzanp yon moun ki ann Ayiti oubyen ki nan yon lòt peyi ki kòmande yon machandiz Lachin. Si toutfwa moun sa, li gen yon moun Lachin oubyen li gen yon, m te kapab di w yon konpayi Lachin ki pran responsablite, ki di, monchè, m ap ba w yon adrès, lè w kòmande machandiz sou Alibaba, ou mèt voye l nan adrès sa, mwen m ap voye l pou w ann Ayiti. Sa, m te kapab di w li menm se yon tèm li ye. Sa vle di responsablite founisè a, li kòmanse nan pran pwodui a nan depo l la, al livre l nan espas, nan lokal kote ou te, adrès ou te voye ba li pou l livre l pou ou a, an Chin. Otomatikman, li livre machandiz sa nan espas kote ou te ba li pou l livre l la, responsablite pa l fini la. Sa vle di l pa gen anyen pou wè ansanm avèk pwodui sa ankò. E lòt tèm ankò se lè ou menm, ann pran egzanp, ou Ayiti, ou di ok, m ap kòmande machandiz sa, ou mande founisè a yon sèvis DDP, men sèvis DDP sa, li pa vin lakay ou dirèkteman. Sa vle di, ou fè livre l pou ou nan yon adrès ou gen Etazini, oubyen lakay yon lòt eksprès, tankou gen Wiza Shipping, gen Meliex, gen plizyè lòt ankò. Ou ta mande founi, ou ta voye adrès sa bay founisè a pou l livre l la pou ou. Otomatikman, founisè a fin livre l kote ou te ba li a, responsablite pa l fini la. Mwen menm sa rive m deja, koli m pèdi pan e nan men DHL. E mwen gen koli ki te pèdi e yo retwouve l. Kòman yo retwouve l? Se lè, ann pran egzanp, e kòman w kapab e rekonèt oubyen kòman w kapab e santi ke koli an e swa l kapab anfwaye oubyen pèdi. Ann pran ou fè yon kòmand e otomatikman yo gentan e fè mizajou ladan l, sa vle di yo ramase koli an, lè yo voye tracking nan pou ou w ap wè l. Depi yo fin ramase koli an, e ou ta wè koli an ta pase 5 jou yon kote san pa gen okenn, e m te kapab di w update ki fèt ladan l, monchè sa se yon koli ou ka kòmanse doute sou li, ou ka kòmanse ap ekri founisè a, di apa m te wè koli a rete yon sèl kote swa an tranzit bagay sa yo, lè sa li menm l ap rele ajans ke l te responsa, li te bay responsablite pou pote koli an pou ou a, lè a pou l mande l enfòma, alò pou l mande l enfòmasyon de koli an. E mwen menm youn nan koli ke mwen te gen ki te anfwaye yo se yon koli ke mwen te achte sou Alibaba ki te sòti Lachin. E lè l rive Etazini, tan pou yo te, olye pou yo te dispatche l, mete l pou voye l Ayiti, se an Almay yo te voye l. Lè ke mwen rele, lè m rele, pase yo ban m posiblite pou m swiv koli a tout trajè l yo, tout pakou yo. E vrèman vre, se yon koli ki te gentan rive an Almay, se tounen yo fè l tounen, epi mwen jwenn li, e sa te pran yon ti reta pou m te jwenn li. Sa vle di ou menm, si ou rive nan yon, m te kapab di w, ou wè koli a, ou, yo fin ramase koli a, yo voye l nan DHL. Pase m pale de ramase, e avan m ale pi lwen, ban m fè yon ti, ban m ban nou yon ti esplikasyon de sa. E, dèfwa, lè ou fè yon kòmand sou Alibaba, lè w fin fè kòmand lan sou Alibaba, w ap wè, e founisè a ap voye yon tracking pou ou, yon nimewo de swivi pou ou. Nimewo de swivi sa, e lè yo voye l, lè ke ou mete l sou youn nan aplikasyon ke nou te montre w kòman ke ou kapab download li pou w swiv koli an, lè w antre l, y ap di w moun nan li resevwa, alò, se sa w ap wè, w ap di ke, pa egzanp, si se pa DHL, y ap di w DHL resevwa koli e bòdwo pou koli a, men li poko resevwa koli a. Kòman? Ann di ke, ann pran egzanp, ann fè yon konparezon, ann di Lachin se ta Ayiti. E kote ke santral la ye a, santral swa DHL oubyen lòt konpayi yo ye a, se tankou Pòtoprens li ye. Yon moun ki achte yon koli petèt Okay, e founisè a li menm, li gen pou l pase nan yon ti sikisal pou l al bay koli an. Pou ti sikisal sa, se li k pral responsab li menm pou l pote koli a nan, an nou di, nan santral DHL, e swa Hong Kong ki prè pou l ramase koli an pou l voye l dirèkteman an Ayiti a. Sa vle di toutotan santral la, alò, yo poko pran l. Paske kote yo mete l la, e tankou nan yon depo l ye, se santral la k ap pase pran l. Kounye a, lè yo mete l nan depo a, kounye a, yo fè yon fich ba moun nan, epi yo tou ba moun nan yon kòd swivi. Men kounye a, kòd swivi sa pral update, ou pral wè yo kote yo make w pwodui ramase, se lè konpayi an pase li pran pwodui a. E lè l pase li pran pwodui a, lè sa w ap wè mizajou ap fèt chak jou, w ap wè yo di w li tèl kote, li tèl kote, jiskaske yo livre w pwodui a. Men, kounye a, sa ke nou vle di w lan, se ke lè w fè kòmann pwodui a, lè w fè kòmann pwodui a, ou antann ou a yon tèm avèk founisè a. Sa vle di kote ou te antann ou pou founisè a livre w la, depi l fin livre w li la, sa vle di travay pa l la fini. Ann pran egzanp, yon moun k ap itilize Wiza oubyen m pa konnen Meliex. Si toutfwa w ap itilize Meliex, an nou di Alibaba, e founisè a li voye pwodui a pou ou nan yon lokal Meliex ki Etazini. Lè l rive Etazini, lè pwodui sa a rive Etazini, e li pa sou kontwòl founisè a ankò. Sa vle di kontra w avèk founisè a fini la. Kounye a, se ou menm avèk Meliex. E sa k fè tout ti bagay sa yo, kòman m te kapab di w, ti ajans sa yo k ap pran pwodui ki ba w posiblite pou w voye pwodui Etazini yo menm pou yo pote l pou w ann Ayiti. Avan menm ou responsab li, ou ba yo responsablite sa, pote pwodui pou ou, fò w konn tèm yo, alò fò w konnen kondisyon yo, kòman sa ye, si toutfwa pwodui w la rive pèdi, kòman y ap negosye sa ansanm avèk ou. E kounye a, si toutfwa se nan men youn nan eksprès sa yo ke m sot site a li pèdi, lè sa se ou menm avèk eksprès la ki pral antann nou pou l remèt ou kòb la, e selon kondisyon yo. Bon, m pa konnen, èske yo di konsa, èske yo gen sa nan, m te kapab di w, kòman, kondisyon yo di la avèk moun yo, èske yo di w si toutfwa pwodui a pèdi, y ap remèt ou kòb la, oubyen y ap achte, bon, m pa kwè, m pa ka di y ap achte yon lòt ba ou, m plis kwè nan remèt kòb la. Èske yo di sa? E kòman yo remèt ou l? Èske se kòb ou a dirèk yo remèt ou, oubyen yo mete yon diplis sou li pou ou? Men, m pa konnen, m pa konn sa, m pa ka reponn li. Men tou senpleman m konnen, e si toutfwa ou itilize yon sèvis DAP oubyen DIP oubyen DDP avèk DHL, e misyon DHL fini se lè l remèt ou pwodui a. Sa vle di, ann pran egzanp, si mwen kòmande yon pwodui Lachin, epi pandan ke pwodui a se DHL k ap pote l, an nou di pandan DHL ap livre m pwodui a, gen yon bagay ki rive kèlkonk, pwodui sa pèdi nan men yo. Bon, menm lè se ta devan pòt kote, men devan pòt mwen an, kote m ap resevwa koli a l ta pèdi, lè sa, sa se, m te kapab di w responsablite pa, se responsablite pa founisè a ansanm avèk DHL. Mwen menm, pa m nan, se pa pwodui pa m nan ki pèdi. Lè m di w se pa pwodui pa m nan ki pèdi an, sa vle di la, yo dwe remèt mwen kòb mwen. Yo dwe remèt mwen kòb mwen. Paske sa rive deja, sa rive deja. E, men pou yo remèt ou kòb la, ann pran egzanp ou menm, e dayè, youn nan bagay ke m kapab di nou, se si ke DHL ap remèt, DHL ap remèt e founisè a kòb la. Li p ap remèt ou non. Se founisè a DHL ap remèt kòb la. Lè DHL fin remèt founisè a kòb la, kounye a founisè a li menm, li kapab fè yon antant avè w pou l retounen w kòb la. Men kounye a, an nou di si toutfwa ou te itilize sèvis trade assurance e Alibaba, e otomatikman koli an pèdi, ou ka kontakte founisè a dirèkteman sou platfòm nan, ou di l, monchè, men sa k rive ke ou poko ka resevwa koli w, ki sa k koz, ki rezon, kounye a li menm li pral di w l ap fè kontak, l ap eseye rele DHL. Ou menm tou ou kapab rele DHL. Si pwodui a pèdi, DHL ap di w li pèdi, y ap remèt e founisè a kòb la. E, men si toutfwa tou ou gen dwa pa rele DHL, ou ta kominike dirèkteman avèk founisè a, li ka petèt pran yon ti tan pou l reponn ou, men m konseye w e ekri, rele Express ki pote l la. Si se UPS, rele UPS. Si se DHL oubyen FedEx, rele yo pou w konnen. Kounye a, lè yo fin, m te kapab di w, lè yo fin voye kòb la bay founisè a, epi founisè a gen pou devwa li menm pou l tounen kòb ou ba ou. Si toutfwa founisè a pa chwazi voye l pou kòb la ba ou pou kont ou, kounye a, ou kapab fè yon demand ranbouseman dirèkteman sou platfòm Alibaba. Lè ou fè demand ranbouseman, si toutfwa founisè a ta rejte demand ou an, ou kapab ale kontakte sèvis kliyantèl la. Men pou kontakte sèvis kliyantèl, fòk ou te peye sou, m te kapab di w, sèvis trade assurance. Lè sa, y ap mande w nimewo òdè a. Lè w fin voye nimewo òdè a ale, yo pral gade, analize pou ou tout mesaj ke w kominike ansanm avèk founisè a. E sa k fè mwen toujou mande nou pou nou evite e kominike sou WhatsApp oubyen sou WeChat ansanm avèk founisè Alibaba yo. Sa vle di, itilize platfòm Alibaba paske l ba w tout posiblite sa yo e pou w kominike avè l. Paske mesaj sa yo tou rete la kòm prèv pou si toutfwa gen yon diskisyon nan, m te kapab di w, nan dil lan pou yo kapab retranche. E lè ke ou menm ou fè demand lan, ou kontakte yon sèvis kliyantèl Alibaba, yo pral gade si se founisè a ki fè erè l, yo pral, y ap otomatikman tounen kòb ou ba ou. E, alò, ou kapab jwenn kòb sa antre 2 a 3 jou sou kont ou, 2 a 3 jou, jiska 7 jou tou, sa pral depan. E, men si toutfwa ou menm ou pa t peye sèvis, e ou pa t peye, ann di ou te fè tranzaksyon sa, se te transfè Western Union ke w te fè bay founisè a. Lè sa se founisè a ki konnen li menm, èske l vle fè biznis avè w, èske se yon moun ki nòmal, li menm se avèk konsyans li, li pral annafè, li pral konnen èske l ap voye kòb la ba ou. Men la, ou pa vrèman, si se yon deal ke nou te fè a 2, ou pa t gen itilize okenn ajans ki pral verifye, ki pral fè de demach pou ou, monchè, ou sere a pèdi kòb sa. E sa k fè m toujou enterese nou pou nou e itilize trade asirans lan. Sa se avantaj ki gen ladan. Sa vle di, si toutfwa ou kòmande yon pwodui, ou respekte tout prensip yo, menm lè pwodui a te rive devan baryè lakay ou, li pèdi, w ap jwenn kòb ou. Se avantaj sa Alibaba e m te kapab di w li genyen ladan l. E anplis tou, lòt bagay ankò ki genyen se, si toutfwa ou ta kòmande yon pwodui, swa pwodui a ta kraze oubyen li ta gen yon pwoblèm kèlkonk, e ou ka otomatikman ou fè foto a, oubyen ou fè yon ti videyo de pwodui a, ou voye l bay founisè a, ou di l men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase, e founisè a menm l ap analize l, l ap wè èske li ta sipoze remèt ou, retounen w pwodui sa, oubyen èske li, dèfwa sa ka rive, bon, li pa fasil pou l mande w pou w retounen pwodui a pou li, paske si toutfwa l mande w pou w retounen pwodui a pou li, frè sa se yon frè li k ap peye, e sesi l ap vrèman koute pou li, e m pa kwè. Si toutfwa yo ta mande w pou w retounen yon pwodui pou yo, se petèt pou yo kapab fè dè analiz ladan l, pou yo kapab wè ki pwoblèm, ki sa k koz li. Men l p ap fasil pou yo mande w pou w tounen pwodui pou yo. E se tout sa nou te gen pou nou te pote pou ou nan videyo sa. M mande w si toutfwa ke ou gen kesyon sou sa ke nou di w yo, sou enfo ke nou pataje avèk ou yo, ou kapab toujou poze l, nou menm nou prèt pou reponn ou. Deja mèsi tout moun. A la pwochèn.